Maya, déesse de la fertilité, de la vitalité naturelle, se sa yo bay pou mwa de me. Mwa me, kalandriye jilyen an ak kalandriye gregoryen an dakò ke se senkyèm mwa. Nan katolik la, yo konsakre l dirèkteman a la Vyèj Mari. Depi dizan, nou nan legliz pwotestan yo, yo konsakre mwa me a a la fanm. E se mwa pou nou reflechi ansanm sou maryaj ak fwaye, enstitisyon ke Bondye etabli. Mwen se Élisée Romé, pastè, doktoran e mèt an edikasyon e an eskatoloji. Mwen menm ak Vizyon Levanjil, nou pral gade ansanm kisa maryaj ak fwaye ye kòm enstitisyon ke Bondye etabli. Toudabò, ann gade. Bondye fè Adan ak Èv, li mete yo ansanm e Dieu les bénit. Nan Jenèz premye 26 la, mete nou nan dimansyon maryaj la, swivan sa teyolojyen yo panse. Yo di yo fòme le lien conjugal. Lyen konjigal la vin pèmèt ke moun yo ap viv an koup, sa ki bay fwaye. An Ayiti, fwaye se youn nan eleman kilti nou ki trè enpòtan. Li se kote nou fè manje. Li se kote nou rasanble dife, 3 wòch dife, nou met ansanm pou chodyè a ka byen bouyi. E 3 wòch dife sa yo, yo konkòde egzakteman ak sa Salomon te di. Nou bezwen 3 kòd ki p ap janm kase pou nou kapab sibsiste. 3 kòd sa yo, nou ka senbolize l ak Bondye, ak mari a ki se 2, e ak fanm nan, epouz la, ki se 3. Lè yo ansanm, yo pote bon jan solisyon e pèmèt ke yo kapab avanse. Nan lide Bondye pou etabli li, Pòl avanse pou l di, anndan maryaj la, anndan fwaye a, nou bezwen lanmou. Sa se responsablite gason an. Nou bezwen respè. Sa se responsablite fanm nan. Nou chak genyen responsablite pa nou, e lè nou mete yo ansanm, sa ban nou fidelite. Fidelite ak Bondye, men tou fidelite youn ansanm avèk lòt. Li trè enpòtan jodi a, si n ap viv nan fwaye, annatandan ke nou gen lyen filyal la ki se timoun yo, ki pèmèt ke nou fòme yon fanmi, pou nou fikse je nou sou Bondye. Youn nan sa k pèmèt ke fwaye a ka byen bouyi a. Dezyèmman, ann chita sou lanmou. Twazyèmman, n ap chita sou respè. Twa sa yo ap mennen nou gwo kote si nou rete nan lapriyè e atache nou ak Bondye. Si Bondye etabli maryaj ak fwaye, se paske l konnen jodi a ankò, nan mitan poligami, omoseksyalite, nan mitan bagay ki vin parèt pi imoral yo, nou dwe kontinye kenbe men. Ann kenbe sa Bondye mande, ann nou avanse, paske Bondye dakò pou enstitisyon l yo kontinye. Se te Elize ak nou, mwen menm avèk Vizyon Levanjil, swete w pou mwa me a, se pou fanmi w grandi, 1 nan lanmou, 2 nan respè, 3 nan fidelite. Merci, à la prochaine.